Mwen salye chak grenn moun ki pral gen posiblite pou gade videyo sa e ki pral gen posiblite pou pataje l pou l rive kote l ta dwe rive an. E non pa mwen se frè ou, Joseph Delano, e m ap viv di kote de Chili, e zòn San Vicente Tagua Tagua. E rezon ki fè ke m fè videyo sa, se yon rezon trè espesyal. E pase, menm jan yo di nou se yon sèl, nou se Ayisyen, nou se Ayisyèn. E pase, si sa ka rive, e jenn fi sa, men m panse l ka rive tout grenn, tout moun nèt. Paske se yon maladi ki natirèl. E espesyalman pou jenn fi ki atenn avèk kansè nan faz tèminal la, kote doktè ba li sèlman 3 semèn e kòmsi pou l ta viv, e ki se sè Rose Verlande Bernot, e nòmalman m panse e chak grenn moun ta dwe panse ak tèt yo. E si tout fwa ou menm ki ta rive nan sitiyasyon sa. E m santi se yon obligasyon pou mwen tou, byen ke maten an mwen te mobilize legliz mwen, e kote legliz ke m te pèse, ke m pèsevere, e m te fè yon priyè trè espesyal e pou sè a, m pa konnen l, m pa konnen egzakteman, m pa konnen l, e li pa fanmi m, li pa anyen, men m reyalize antanke Ayisyen, Ayisyèn, nou se yon sèl, e nou dwe fè yon feso ansanm pou n kòmsi, e pou n leve vwa nou ansanm pou n mande Bondye yon gras espesyal pou li. E m te fè sa maten an, e mwen m vle kontinye fè sa. E kòmsi pou l ta, si l ta rive jwenn videyo sa, pou l reyalize kòmsi gen yon staff moun ki dakò, ki kanpe pou li, k ap priye pou li. E pou l konnen gen yon chans ankò, paske avèk Jezi, tout va bien. Egal m vle di l, e premyèman sa m vle di l, si w pa t ko gen Jezi nan lavi w, e degaje w aksepte Kris kòm sovè w. Paske si doktè ta ba w 3 semèn pou viv, m panse w gen yon chans ankò e pou w ta sove, si w pa t gen Jezi nan lavi w. E si w ta wè ou pa ta sove, e m panse se yon gwo pri kòmsi ou gen pou peye. Paske ou konnen ou pral mouri, men ou dwe kòmsi fè tout sa depann de ou pou aksepte Kris kòm sovè w e pou w ka gen lavi etènèl. Si tout fwa li ta nan volonte Bondye pou w ta mouri. Men m deklare, o non de Jezi, ou p ap mouri. E dezòmè, antanke yon sòlda de Dye, antanke yonn ki kwè nan Bondye, ki konn sa Bondye ka fè, e ki sa Bondye te fè deja. Sa Bondye te fè pou Laza, sa Bondye te fè pou 10 lepre yo, nan moman kote Kris menm te rankontre yo sou wout lan, kote nou konnen lepre ki maladi l te ye, yon maladi kòmsi, e depi yon moun gen se yon kote pou yo, menm kot moun ou pa ka ye, e pou tann lanmò. Men m santi e kansè sa a, se yon kansè kòmsi, e demwazèl sa, li rive nan faz kote pou l di adye a tout zanmi, adye a tout fanmi. Men m vle di w, kounya menm, pandan w ap gade videyo sa, m deklare o non de Jezi, ke yo aji fò w kounya menm, ke ou geri o non de Jezi. Pa gen anyen Bondye pa ka fè. Egal tout espri de kansè, kèlkeswa tip de kansè a, kansè natirèl e sirnatirèl, nou rekòmande o non de Jezi, ke l tonbe nan labim kounya. E dezòmè se pou w jwenn gerizon w o non de Jezi. Men premye bagay ou fè, sèvant, pran kouraj. Menm jan Bondye te geri, Jezi te geri fanm pèd san. Fanm pèd san ki te pèdi espwa. Menm jan avè w pèdi espwa, ou vle pèdi espwa. M ap di w pran kouraj. Bondye ka fè tout bagay. Aji fò w e n ap kontinye ede w priye. Ke Bondye beni w. Bon konba dan le Senyè.